Depi klòch la sonnen, kèlkeswa kote nou ye a, se pare pou nou koute Chapo Ba. Chapo ba pou travay yo, chapo ba, yo merite l. Chapo ba pou yo k ap transmèt konesans, se yon konba. Ann ba yo onè ak respè nan lekòl nou. Chak grenn elèv gen enpòtans, ann kore yo. Chapo ba pou tout pwofesè. Chapo ba. Pase m bwat la. Bon bagay. Philippe, apwoche. Kontinye, mesye. Men mwen, wi. M t ap ede anplwaye yo chaje kèk bwat. Se pa sa m mete w fè isit la. M ba w jere yon biznis, m pa ba w nan ede ni nan griyen dan ak anplwaye. Respekte ran direktè w. Bon, sa pa anyen, si gon bagay ki pou fèt, m ka mete men ladan l. Sa se san malere k ap koule nan venn ou toujou, wi. W a fè sa w vle, sa pa gade m. A, men w wè jan bagay yo ap mache vit nan biznis lan. Wi, men n ap jere. M swete sa. Ou konn fèt patwonal la pa lwen rive. A, oke. Se sa k fè gen tout machandiz sa yo k ap rantre konsa. Fòk nou pare. M pral aprann ou sa k rele fè lajan nan lavou. Gen plizyè kamyon k ap pote machandiz jodi a. Se Nèlson k ap jere sa, ou pa bezwen kontwole yo. Lè tout bagay fin debake, l ap di w sa k sou kont ou ak sa k pa sou kont ou. Ou konn Nèlson, pa vre? E nèg ki men wotè m konn wè lakay ou a? Nèlson gen otorite sou ou isit la. Oke. Lòt bagay pou konnen tou, apati semèn pwochèn, gen de pwodui, depi yo mande yo nou pa gen. Y ap gentan fin vann? Nou pral kreye yon rate pou n ka double pri yo pou fèt la. O, men. Se biznis wi m genyen mwen menm. Se lajan m ap fè. Men. Se pa ansèyman w renmen? Ebyen kounye a se ou ki elèv. E sou beton an, se mwen ki sèl mèt. Oke. M konprann. Bon, m prale. Yon ti konsèy. Nèlson yon ti jan gon vye tanperaman. Fè atansyon. A bon? Epi Philippe, w a sonje pouki m mete w la. Mwen pa bliye, mesye Hubert. Gad on presyon m vin pran granm maten sa a. Kèt! Yo, Philippe! M oblije tcheke w jodi a m pa tande w. Hey! Chht! M pa kwaze mesye Hubert k ap sòti la? Kontwole gagann ou zanmi. O o! Atis, kounye a lavi w chanje! Menm figi w chanje wi! Chet, gad chans on nèg mesye! M tèlman fatige la, m pa gen tan menm pou mwen. Tout jounen gon machandiz k ap antre sòti. Tout jounen, bòdè! Enben, w ap brase lajan, e sa l ye wi. Menm tan m pa gen pou m al fè kou. Anh, ki radòt sa misye ap di la? Ou pa kite tenten sa dèyè, menn? Kontwole bouch ou non, menn! Epi bese vwa w. M pa menm di Hubert sa menm. M pa fin kite nèt. Gon gwoup elèv m pa vle lage yo. Men la a, m pa gen tan menm. Yo te peye w la? Non. Men gwoup sa s on lòt dosye. Atis, se 4 mwa sa fè wi. Kokorat ou ye? Se zanmi m ou ye, m ap di w sa. Pandan w la a, se degaje w fè lajan. Ou ka fè ti bras ou san patwon an pa bezwen konnen. Machin ou anba dèyè w, poze w la frè m. Fou nèt. O o, tann mwen, sa vle di w poko janm jere tèt ou kòmsadwa? O! Atis, m gen la pou fè yon soti pou ou wi, pou m chèche kot nanm ou ye, pase jan w egare a, se fè w fè w sa kanmenm. Egare sa rele si m respekte tèt mwen Mario. Ki moun ki pa brase? Hein? Bras pa peche non frè m. Se entelijans li ye wi. Si w met ti komisyon pa w sou chak grenn machandiz, sa pa ka deranje Iben non. Atis, ann kite sa tande. M plen bagay pou m fè. Fòk mwen degaje m fini jodi a la pou m ka al fè kou demen. Enben, ban m al ranplase w. Kibò? Isi an? Nan kou a monchè, kot sa m pa ka fè la? Epi m konn wè detwa bèl ti grenn fanm tou nan zòn nan, ou konprann? Ann kite sa la tande Mario. Genlè se ti kòb la w pa vle separe. Ala nèg kras! De djòb, de chèk, epi w kenbe tout pou ou. Gad figi misye. Ale wè, lekòl nan e pou gratis w ap fè l wi. Ban m al fè kou yo pou ou m di w, yo p ap ka pa peye m mwen menm, m pa egare. M dakò avè w, Mèt Toma. Nou dwe ensiste sou sa nan pwochen reyinyon asosyasyon. Fòk pwofesè yo aprann negosye djòb yo. Trè trè enpòtan Marie-Ange. Ou pa wè sa k pase Mirèy? Malerèz la pa konn ki pòt pou l frape ankò. Men sa se yon lòt dosye wi mèt Toma. Se kat nou tout nèt wi asirans lan pa aksepte. Te kwè asosyasyon an te ekri konpayi an dirèkteman. Yo pa di anyen. Yo dwe nou yon esplikasyon. Sèl sa yo ka reponn nou Toma se l'enquête se poursuit. Lekòl lan pa janm ban nou okenn papye kote l make men sa n peye pou asirans non. Li jis di nou li retire kòb sou nou pou l peye l. Nou pa gen prèv e Delalleux refize montre n resi kote l peye a. O! Se pa nouvo ti pwofesè a? Marie-Ange, vire non. Ki moun? Rosedarline? O! Wololoy! Manmzèl gon bèl. Sa sifi Toma! Veye bouch ou. Epi ekskize m, n a pale pita. Rosedarline! Vini avè m, nou pral nan sal pwofesè yo. O, men, tann! Atansyon, w ap fè m tonbe! Tann! W al twò vit, m pa ka mache vit ak talon sa yo. Si w pa ka mache avèk yo, ou pa t dwe mete yo. Sa k pase la Rosedarline? Poukisa tout, tout bagay sa yo? A, sa, anyen. M te anvi yon ti chanjman. Yon ti chanjman? Ou fè prèske yon semèn ou pa pwente w lekòl lan, epi lè w tounen se konsa? Hum. Men bon, m sipoze direktè a te okouran? Poukisa w di sa? O, paske l pa janm mande m yon fwa pou ou. Se sekretè l lan k al chita nan klas ou an chak jou wi. A, oke. Ou konnen ou pa oblije fè sa, pa vre? Fè kisa? Tout simagri sa yo, ti bout jip, talon kikit, makiyaj. Ou pral wè direktè an pou di l ou tounen? Epi, sa k pral pase? Ou pral mennaj li? Chut! Ou pale twò fò. A a, ou pa vle moun tande m? Men depi yo wè w sèlman, y ap gentan konprann wi. Bagay yo p ap rive. Bagay yo p ap rive kote w panse an. Ou konprann? Yo p ap rive jis. A wi! Kijan w pral anpeche l rive jis kote m panse a? Jisteman! Nou gen yon plan. An, oke. M sipoze nou an vle di ou menm ak sè w lan. E ki plan nou, silvouplè? Ou pral pase bè bò bouch direktè an san w pa janm kite l mòde pen an? Wi, apeprè sa. Ou vrèman panse l ap mache, Rosedarline? Nèg la pa yon timoun san eksperyans non. Se yon granmoun san vègòny k ap eseye eksplwate yon move pa w ap travèse pou l abize w wi. Men. Pa gen men! Pa gen men, Rosedarline, mwen di w sa deja. N ap jwenn yon solisyon. M deja pale ak Alex, yon bon zanmi m ki nan ministè a. Delè akademi an se nan 2 jou wi Marie-Ange. M pa gen tan devan m ankò non. Epi, e alò, si yo fèmen dosye w, w a relouvri l lè w pare? Ou jenn, w ap travèse yon move moman, men sa pa vle di tout bagay fini pou ou. W a reprann etid ou depi w kapab. Ou pa ka di m sa Marie-Ange. Ou pa gen dwa di m sa pandan w chaje diplòm sou panmi w. Diplòm sa reprezante tout lavi m. Eseye konprann mwen. M pè pou ou wi Rosedarline. Nou pa konnen lontan, men m konsidere w anpil. M pa ta renmen mal pou ou. Pa enkyete w pou mwen. Mwen konn sa m ap fè a. Epi m ap tou eksplike mesye a m ap remèt li kòb lan. Tamara jwenn yon travay pou mwen nan yon ti restoran lè wikenn, m ap degaje m remèt Delale kòb li a byen rapid epi lapè. Tout bagay ap repran plas yo. Se pa paske w gen lentansyon remèt kòb lan ki fè desizyon w pran an kòrèk. E pa panse w ap ka jwe ak mouche an jan w panse l fasil nan. Reflechi a sa w ap fè a tande Rosda. E fè atansyon. Bagay sa yo pa mache konsa malerezman. Bagay sa yo pa janm tout senp sa. Je reviens du bureau de la direction. Incroyable. Plus de 80% de la classe a encore échoué au dernier examen de français. Quelles sont vos excuses? Se avèk nou m ap pale. Nou vin bèbè yon sèl kou, pa vre? Kote radòtè yo? Ou menm. Ban m rale fèy ou a. Tann mwen. Xavier Mère Antoine, 32 sou 100. Sa w vin fè lekòl ou menm? Sa w remèt mwen la a? Se kòmsi m pa janm fè anyen avè w nan klas la wi. Karine Méroland. Prezant, mesye William. Prezant. Poutan sou fèy la ou absan nèt wi. Se chita woze bouch, mete fo sil, mete fo zong. Se sa k lavi a? Maxo Saint-Cyr. Maxo Saint-Cyr! Maxo! Pouki ou pa louvè fèy bèk ou reponn ou menm? Paske m konnen w pral joure m, mèt la. Ou pa merite m gaspiye saliv mwen pou voryen tankou w. Se anba ban w te chita nan klas la ou menm? Hein? Se non w sèlman ak dat egzamen an ou ekri sou fèy la wi. Anyen ankò non. E nan non w ki non w nan, ou jwenn mwayen ou fè fot ladan l. Eksplike m non, pouki w sòt konsa? Se poutèt. Non, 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 ou mèt pe, ou p ap di anyen la. Si w ka fè fot nan non w, ou pa gen anyen pou di m. Jakòb, Mirlande, Jozye, Natali, Rodrig, nou mèt kanpe. Gade yo byen, bann avadra, gade yo byen, paske lè nou fini lekòl, se yo nou pral mande lacharite. Se yo k ap ba nou djòb. Sou 45 elèv, sèlman 5 ki fè mwayèn yo. Mèt la, m pa panse se pa lelèd avèk nou k ap fè plis elèv pase non. Omwen fwa sa gen 5, men dènye fwa a, menm mwen m pa t pase non. Fè yon ti pasyans avè n. Pasyans? Se djòb paran n pou pran pasyans avèk nou. Se pa djòb pa m. Wòl pa m se bay kou, fè nou konprann. Men si entèlijans nou, kosyan entèlektyèl nou pa pi wo pase yon bourik, kisa nou vle m fè pou nou la a? Hein? Mirak? Mwen pa Bondye. Se sèl Bondye ki ka fè mirak. E kijan w rele w menm? Ki moun? Mwen menm, Mèt William? Wi, wi, ou menm, ou menm menm. Mwen rele Mirto, mèt la. Silans! Silans! Oke, Mirto. An m gade sa w remèt ou pou m. Mirto. Non, se pa sa. Kote fèy ou a? Mirto. E, a, vwala. Kou manman mesye, 6 sou 100. Ou pa ta vre sòt ou menm. Ou te pale m de ou vre. Men, kijan w fè chwe nan klas sa a menm? Oh! Kòmsi nou sòti pou fè pase pou yon enkonpetan, en? Nou pa sou etidye, epi se mwen direktè Elis ap joure? Nou vle yo mete m deyò pou enkonpetans, en? Ebyen, m sèmante sa p ap rive, paske mwen pa yon enkonpetan. Se nou ki sòt. Mèt Grimo ki gen rezon avèk nou. Bann sanzave! William, William, sa sifi! Jouk lòt bò koulwa a mwen tande vwa w. Fòk ou kalme w. Ou pa ka ap rele sou timoun yo konsa. Je suis le responsable de cette classe, madame. Deyò! Pa gen moun ki rele w la. Se klas mwen. Mwen di sa m vle ladan l. Mwen jere l jan m vle. Ann deplase. M pa vle pale devan elèv yo. Sa k pase w la, William? W ap pèdi tèt ou? Nan eta w ye la, m p ap kite w poukont w ak elèv yo. Ou pa menm ka kontwole mouvman w, w ap tranble. Sa k pase w la, William? Reprann tèt ou! Ey, ey, ey! Sa k gen la a? Poukisa tout eskandal sa a? William fin dechennen sou elèv yo. O! Mwen pa konn sa k pase, men isit la, toutotan se mwen ki prefè, lòbèy konsa pa gen dwa fèt. William, nou pale sou sa deja. Ou gon travay pou fè, fè l! Si anplis de rezilta w poko ka bay yo, ou pa ka asire disiplin nan klas ou, monchè, m regrèt sa pou ou, men plas ou pa la. Chapo ba! Ou sot koute Chapo Ba, yon feyton radyofonik Fondasyon Konesans ak Libète, Fokal, pote pou nou ak sipò AFD, Asosyasyon 4 Chemen, Blue Butterfly, Mwèm TV ak Vilaj Sante. Chapo ba!.